Bom dia, boa tarde, bonjou, bonswa. Byenveni sou paj Mundo Novidade. Jodi an la, mwen pral vin pale nou ki enterè w genyen lè w ap travay kanèsye nan Brezil. Se sa k fè m ap mande w, si w potko abòne avèk paj sa a, ou ka gen difikilte tou pou abòne avèk paj la, se just ouvè videyo an, ale sou dezyèm non an, ki make Wilben Novidade, klike sou li, ou pral dwat sou paj la. J'aime paj la, abòne pou w ka toujou jwenn videyo m yo. Paske chak videyo mwen lage, y ap gen yon enfòmasyon diferan. Ki enterè w genyen lè w soti travay nan peyi Brezil? Lè w soti pou travay nan peyi Brezil, ou gen 3 lajan nan pòch ou. Ki 3 lajan sa yo? Se resizyon, FGTS, Seguro. Bon, sa k resizyon an? Resizyon an, se lè travay la dedomaje w. Sa vle di, yo dedomaje w dèske w soti. FGTS la. FGTS la se 9 pousan travay la depoze pou ou chak mwa labank. Sa vle di lè w soti, lajan sa, ou ale labank pou w ale lajan sa, se lajan pa w ke ye. Twazyèm nan, se seguro la. Seguro la, mwen te pale nou sou seguro la, sou videyo anteryè m te fè, se yon benefis peyi a rann travayè. Sa vle di lè w soti pou travay, ou genyen 5 a 6 mwa seguro pou touche san w pa fè anyen. Si w vle, ou ka pa fè lòt travay touche. Sa pa depan de ou. Se sa m ap mande nou pou nou abòne avèk paj la, ki se Wilben Novidade. Mwen remèsye nou. M ap toujou avèk nou pou m ba nou enfòmasyon.